Enfòmasyon, enfòmasyon, aktyalite, ankèt. Tout nouvèl a cho sou pi gwo chanèl pa w la, Enfo Pam. Li la pou l enfòme w sou tout sa k ap pase nan peyi a kou lòt bò dlo. Toujou rete konekte avèk pi gwo chanèl pa w la ki pa janm lage nan wout. Enfo Pam, nouvèl san filtè. Izo, mesye! Mesye! Avoka ki ap defann Marie Solange ak Carine Vilcin, 3 polisye sa yo ki afekte nan DDO Lwès 1 an, fè konnen ke medam yo toujou la alè. Se yon fason SDPJ ap fè pou li kapab revoke medam yo. Bana Daniel ki se jounalis radyo Ega FM te monte sou radyo fè konnen medam sa yo ta fè pati rezo gang kriminèl Kraze Baryè k ap dirije pa Vitelhomme Innocent. Pou ale pi lwen, Mèt Marion ki fè konnen nèg isi pa konn fanm. Si toutfwa w pa negosye bout anba w, ebyen ou p ap wè grad ou. Mèt Marion te devan, DDO Lès 1 an ap pote plis presizyon. Di chèk pa, kontab di chèk pa la. Tandi ke chèk la nan men yo wi. Ale tou lè de bò yo sa. Ou konprann? Se nan fè demach demach wi. Kounye a la ki vin wè yo tèlman wè bagay la. Yo tèlman wè bagay la vin cho nan men yo ba chèk la wi. La isi a la, depi ou pa negosye, pa gen afè chèf gratifikasyon w ap jwenn. Kidonk, gon lit de, gon lit de, gon lit de, gon lit de pozisyon anndan sèvis lan. Frè m, jenn sitwayen isi ki chèf nan peyi Dayiti, yo pa konn fanm. Depi w gen bèl mouda w se bèl fanm, ou pa ba yo koupe w, ou p ap jwenn anyen. Depi w onèt. E la a travay sa kòmanse la a. Kote ke anndan sèvis SDPJ a, yo di yo pran foto medam yo sou pwofil yo. E se lè sou pwofil WhatsApp. Se moun ki gen kontak ou ki ka bay enfòmasyon. Yo screenshot foto a yo voye ba Bana. E Bana nan yon, nan yon, nan l ap pale li demanti l. E nou kenbe dè vòz kote aso bann malfektè yo. Alò, ou di konsa se de konsa avèk de pèsonèl anndan an. Mwen redi sa pou jounalis. Jounalis mwen redi sa pou ou. Enfòmasyon ki Banat bay la, li sòti anndan DDO, espesyalman anndan sèvis SCPJ a. Mwen mèt Mario ki di sa. Paske nan ankèt nou mennen, nou kòmanse kenbe kèk moun k ap voye mesaj vòys. Epi nou vèbalize, nou pa fè sa mèt la, se avoka nou ye. Nou vèbalize yo. E lè nou rive kabinè denstriksyon avè yo, n ap mande jij denstriksyon pou l mennen ankèt sou tout moun ki nan sèvis sa. Klè. Mèsi. Grade oubyen. M pa konnen grad yo. Ou konnen m pa nan enstitisyon, m pa konnen grad yo. Men nou jwenn vòys yo. Epi n ap travay sou li. Mèsi. Ki nan biwo. Kote k ap pibliye, k ap pataje menm mesaj sa de medam yo. E yon presizyon m ap pote pou Banat. Il y a une grande différence entre révocation et abandon. Policière Carine Vilcin n'a jamais été révoquée. Yo te jis di ke li fè abandon. E pa kont, pandan yo te fè yon rapò dabandon pou li, li t ap vin travay chak jou. E menm nan moman abandon an, li vin travay chak jou. Donk, se tout sa yo t pwouve ke Banat pa t janm gen yon bòn enfòmasyon. Si Banat te gen yon bòn enfòmasyon, li pa t ap di ke donk polisyè a te revoke. Pou nou ale pi lwen, Melvin fè konnen sitasyon jounalis Banat Daniel deja la, paske dosye sa li menm li pap kanpe, y ap rete djanm dèyè l. N ap kite w viv kòman sa te ye devan DDO Lwès 1 an. E ban m di nou byen, sitasyon Banat gentan prepare la pou l al di nou. Paske nou pap kanpe, nou pap ret gade Banat konsa. Se pa tout moun w ap kanpe w ap sal imaj ou nan yon peyi, epi tout moun kanpe ap gade w. Non, nou di se dènye fwa pou yon jounalis konprann paske l gon mikwo, li kapab sal tout moun, li kapab atenn nivo entegrite moral tout moun nan yon peyi pou l met tout moun atè. Nou di non ke Banat ou rive sou yon move moun e frennen w fwa sa a se dènye fwa la. Dènye etap la. Alò, èske 3 polisyè sa yo ap travay jodi a? Wi, tout yo nan bay, yo y ap travay. Yo nan sèvis yo la y ap travay. E depi yo te still toujou ap travay, yo still toujou ap travay. E dènye etap la nou di kisa l ye, se nou pral site Banal, e Banat oubyen Banat koreksyonèl. Ba nou non yo chè mèt. E nou gen se Carine Vilcin, e se Marie Solange Dorilé, e lòt polisye a kòm etan Banat pa t site non l, li te di se ti grimèl la, Vitelòm renmen ti grimèl, nou menm nou pa site non l tou men nou some yo deja, non tout polisye yo nan somasyon an, e kote ke donk nou pral pibliye somasyon ba tout jounalis la pou yo wè l, e nou di non sèlman n ap pote plent kabinè denstriksyon pou moun anndan DDO k ap founi fos enfòmasyon sou medam yo e n ap site Banel Banat koreksyonèl pou l vin avèk agiman, pou l vin avèk prèv ke pou l pwouve ke efektivman 3 medam yo fè pati de gang Vitelòm. Dakò.